ankò yon fwa nan yon lòt videyo. Jan ou kapab remake nan tit videyo a, nou pral prepare sewòm sa pou moun ki genyen chit nan tèt yo. Si cheve w ap tonbe bout pa bout, cheve w yo mi wo mi ba, donk sewòm sa se pou ou li ye. Ok? Ou kapab remake nou genyen womaren, nou genyen jenjanm, lay, kanèl. Womaren an nou genyen li sèch. Si tout fwa ou jwenn vèt la, l ap bon tou, paske se menm pwopriyete a li gade ni lè l vèt ni lè l sèch. Nou genyen jenjanm ou konnen ki bon pou sikilasyon sangin, ki pral aktive pous la. Nou genyen lay tou, ki se yon antimikwobyèn, epi li gen anpil vitamin C ki pral vrèman ede pou cheve a reprann fòs li e repouse a an sante. Nou genyen kanèl. Mwen pa t genyen baton de kanèl, mwen itilize kanèl an poud. Si ou gen baton de kanèl, ou mèt itilize li. Ok? Pa bliye, pa itilize twòp lay. Mwen mete 3 grenn lay, se paske grenn lay yo pa twò gwo. Men an reyalite, si ou genyen lay ki nòmal, ok, ou kapab itilize 2 grenn lay, li deja sifi. Donk, ann ale prepare sewòm nan. Nan yon kaswòl ki gen dlo, mwen ajoute jenjanm nan, mwen rache jenjanm nan an mòso epi mwen ajoute l. Pou kantite dlo a, sa pral depann de kantite sewòm ke ou vle fè. Ok. Epi la, mwen pral ajoute rès engredyan yo. Lay la, womaren an, ansanm avèk kanèl la. Dakò? Mwen pral kite l bouyi anviwon 10 minit, yon fason pou tout engredyan yo ka byen bouyi. Lè li fin bouyi, mwen koule l pou m kapab blende engredyan yo. Mwen pral blende jenjanm nan, lay la, womaren an, ansanm avèk kanèl la. Mwen ajoute menm dlo a, menm dlo ou te bouyi l la, pa mete lòt dlo, menm dlo ki te bouyi a, ou ajoute li pou ou kapab blende yo. M pa mete tout dlo a non, m kite enpe pou m kapab kontinye fè sewòm nan. Mwen remete kaswòl la sou dife ankò epi mwen vide engredyan yo ke m t ap blende a ladan l epi mwen kite l bouyi anviwon 2 minit. Ok. Lè ke mwen fin koule li, mwen prale vide li nan ti po sa pou m kapab konsève li. Pa bliye si ou ta renmen li dire w plis, li enpòtan pou ou gade li nan refrijeratè. Ok? Pou li kapab dire w jiska anviwon 2 semèn. Kòman pou w aplike l? Fasil. W ap aplike li nan po tèt ou, nan rasin cheve w, oubyen dirèkteman kote ou genyen chit yo, lè ke ou fin aplike li, epi ou bay yon bon masaj. Ok? Epi se tou. M ap konseye w fè sa anviwon minimòm 3 fwa pa semèn, w a ban m nouvèl. Mwen te vle remèsye chak grenn nan nou ki nouvo sou chanèl la e mwen vle di ou menm ki ap gade m kounye a epi ou remake ke ou poko abòne sou chanèl la, sa w ap tann? Sa w ap tann? Sa w ap tann? Fè sa kounye a. Mèsi davans.